On kliyan kontakte m epi li mande m, Pwofesè Rousseau, èske mwen ta dwe envesti nan stock sa a? Mwen reponn li, pa enkyete w, m pral montre w 4 M konfyans booster ki pral ede w pran desizyon ke w vle a. An nou wè yo ansanm. Premye M nan se meaning, siyifikasyon. Kisa konpayi sa ye? Kisa l ap fè? Èske ou konprann konpayi sa? Si w ka eksplike konpayi sa nan yon sèl fraz, ou sou bon wout la. Dezyèm M nan se moat, MOAT, fòs. Èske konpayi sa gen avantaj pa rapò avèk on lòt? Sa ka soti nan mak konpayi an, teknoloji li, oswa èske kliyan yo renmen konpayi sa? Plis fòs on konpayi genyen, se mwens menas li ofri a moun ki vle envesti ladan l yo. Twazyèm M nan se management, jesyon. Kiyès k ap dirije konpayi sa? Ki vizyon CEO konpayi sa? Ki degre onètete l? Epi, èske CEO sa mete lajan l nan konpayi sa? Move jesyon vle di gwo danje pou moun ki vle envesti yo. Katriyèm M nan se margin of safety, maj sekirite. Pri aksyon an. Èske aksyon an vrèman vo pri sa? Èske w ap achte kaka poul pou manba? An konklizyon, 4 M Konfyans Booster ranfòse konfyans on envestisè nan yon stock. Li transfòme nenpòt ki moun an on envestisè eklere.